Hello, hello tout le monde, comment allez-vous? J'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, je vais vous faire une petite annonce concernant l'une de mes petites entreprises, à savoir Minerve Art. Minerve Art, c'est une petite entreprise basée sur la fabrication des bijoux. Donc, ce sont des bijoux que j'ai fabriqués moi-même, comme vous pouvez regarder. Ce sont de très beaux bijoux et ce sont des bijoux hors pair. Donc, pas de zuzu, mesdames. Bijou n ap gade la yo, se mwen ki fè yo avèk men mwen. D'ailleurs, je suis artisane et mwen pa fè sèlman bijou, mwen fè makrame, everything you need en macramé, mwen ka fè yo. I can do it. Yes. So, bijou yo pa chè. Nan moman la, nou gen yon mega spesyal a sèlman 600 goud, 120 dola ayisyen. W ap ka achte yon bijou. Yo te a 1000 goud, nou desann yo a 600 goud pou tout peryòd Nwèl lan, pou moun kapab achte pou fè tèt yo plezi, achte pou fè yon moun kado, paske nou konnen moman Nwèl se moman pataj, moman inyon, moman kè kontan, moman pou selebre lavi e pou rejwi. So, jan n ap gade sachè bijou yo, yo genyen 4 ladan yo, 4 modèl diferan. Genyen ki genyen 5, genyen ki genyen 4, ce sont 4 modèl diferan. E yo tout nèt genyen charm nan yo, charm diferan. Genyen ki gen 3 charm, genyen ki gen plis toujou, depandamman de modèl lan. E pi lòt yo n ap gade an ki se jeu chèn ansanm avèk zanno. Sètadi ou genyen zanno an menm koulè ansanm avèk chèn lan. Nou kapab wè se bagay zuzu, bagay bèl, bon bagay, bagay santi bon, e sesi pou yon ti pri. Lè nou achte, n ap jwenn afè nou nan yon bèl sachè anbalaj, paske nou se moun santi bon, nou se moun pwòp. E pi, n ap jwenn yon thank you card pou kapab di mèsi dèske w ap sipòte small business mwen an. Petite entreprise un jour, grande entreprise demain. So, m ap tann sipò nou. E pi la, m ap ekri yon ti memo pou nou, pou m di nou mèsi. E pa bliye, lòske nou fin ankouraje mwen, ekri mwen, voye screenshot mwen, voye foto sa nou achte pou m ka ban nou yon big up sou channel YouTube mwen. Pa bliye, mwen pa touche sou YouTube. Sèl fason nou kapab sipòte m pou nou di nou renmen sa m ap fè sou YouTube lan, se achte, sipòte biznis mwen. E pi, m ap di nou mèsi, e pi mwen livre tout kote. Tout kote an Ayiti, depi machin ale la, n ap jwenn livrezon whatever kote ou ye an. Si w aletranje, ou ta renmen achte pou yon moun Ayiti, just ekri m, ban m adrès moun nan, oubyen mete moun nan an kontak ansanm avè m. E pi, that's it. So, thank you. M ap tann kòmand nou.